konnen si gen anpil moun legliz la, mwen m t ap wè li bon etanke pastè, epi nou menm, li t ap bon nan kòb dim nan, ou konnen pou pastè li ye. Si nou ranmase yon bon valè ofrann, nou t ap mete yon biznis rapid. Bondye beni moun tout fason. Ebyen Bondye nou an gran, m t ap wè l bon wi pou nou ta fè yon bèl biznis wi. Ah chérie, ou konnen travay Bondye a nou pa oblije konsa. Nou pa oblije wè de biznis, de kouri fè biznis. Paske travay Bondye a se pa, li pa mande sa chérie. M ka konprann ou, m ka konprann ou bezwen ti kòb. Men Bondye kapab ba ou kòb yon lòt fason. Nou pa oblije kouri fè l konsa. Ebyen kòb dim nan sa n ap fè avè l pa? Bon. Kòb dim nan e pou ou l ap ye cheri. M pa wè sa s on move ide non. Si nou ta fè yon pwopozisyon pou biznis. E pa paske nou poko konn konbyen l ap ye. M fè yon pwopozisyon toujou m pa wè sa. Madan pas, fò m di w byen, lè sèvitè a vini kote m nan, Mwen menm, mwen konnen travay Bondye se pa yon jwèt. M te di fò m al konsilte Bondye avan m ale nan travay la. E pandan m ap fè yon ti reflechi, m ap panse èske se vrèman vre se mwen Bondye konfye travay la. Ebyen se nan menm moman, ebyen m tande yon vwa k ap pale trè fò. Eben, pa gen pwoblèm. E se la vwa de Dieu menm k ap pale. E m santi fò m ale nan travay sa. Eben, pa gen pwoblèm, si e Bondye ki konfime w sa, pa gen pwoblèm. Nèg sa toujou gon bagay, Bondye toujou konfime l tout bagay. Eben. Ok. Cheri, pa bliye m se homme de Dieu. Men, eben nou prale, eben sa n ap fè cheri, nou pral legliz la. Exactement, exactement, fò n al gade, fò n al vizite legliz la, paske se Bondye ki chwazi nou, fò n ale. Ok cheri. Kilè n ap fè sa? M ap tann ou. Ebyen, nou prale. N ap planifye sa cheri, nou prale. Ok? Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M kontan. Pa gen pwoblèm. Legliz Bondye beni w yon lòt fwa. Jodi a se yon gran jou pou mwen menm ansanm ak nou. E m kontan lè m ap gade m wè pèp sa devan m. E nou gen kèlke ane nou t ap priye pou Bondye te voye yon moun sou wout nou pou te ede nou a travay sa. Levanjil sa, fò m di nou byen, pèsòn p ap ka entèdi l preche. Kòm nou gen pastè nou a tout fanmiy li la, Pastè Osé avanse, l ap prezante nou legliz. Sa nou di nou pa bat Aplodi bwa, bwa, bwa. Mèsi, mèsi. Bondye beni nou. Amèn. Lapè Bondye avè w. Amèn. Donk, mwen santi m kontan e apremidi a dèske mwen pami nou e m santi m fyè dèske Bondye li menm li te oryante e sèvitè Jòb pou ki te ale rejwenn mwen pou mwen te kapab vini pami nou pou m te kapab kondwi nou vè letwòn, vè Bondye nan syèl la. Mwen beni non Bondye, mwen di Bondye mèsi pou sa. Bondye beni nou. Amèn. E apremidi a, m pa konnen si te genyen yon frè oubyen yon sè ki te vizite nou e apremidi a. Men avan sa, m ta renmen prezante w e fanmi mwen. E mwen akonpanye avèk yon fanmi. E nou marye e nou gen yon bèl pitit. Yon bèl pitit, yon bèl pitit fi, m pa konn si w wè sa, yon bèl madanm. Donk m ta renmen yo, se yo menm menm ki prale prezante yo, k ap di nou, e men kiyès, men ki non yo, m pa vle fè sa, paske yo kapab pale. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Amèn. Mwen menm se madan pastè, non jèn fi mwen se Makila Cerilus Jean. M ap pase w demwazèl mwen an. Bondye beni nou. Amèn. Non pa m se Wechley Saïka Desrosiers, mwen se pitit pastè. M ap di nou mèsi pou. Assoyez-vous. Jan nou tande l la, donk se madanm mwen, se pitit fi mwen, yon bèl pitit fi Bondye fè m kado. E mwen di Bondye mèsi pou sa paske li ban mwen yon bèl madanm, yon bèl madanm, li toujou la pou li soutni mwen. E lè mwen ta vle fè yon ti kabicha e avèk travay Bondye a, li toujou la pou l pouse mwen pou m kapab fè travay sa a pi byen. Bondye beni w. Donk, kòm nou te deja di l, nou pa konnen èske nou genyen yon frè, yon sè ki vizite nou aprèmidi a. Si nou. Donk, nou gen 3 vizitè pami nou. Donk, m ta renmen nou. O, nou genyen yon lòt gwo sen ankò ki pami nou. M ta renmen pran yo youn pa youn pou yo kapab di nou ki kot, nan ki legliz yo soti e si yo fè lapè avèk Kris deja, e si yo poko fè lapè avèk Kris, nou ta renmen yo ba yo levanjil Kris la e ki ap mennen yo, ki ap sove nanm yo aprèmidi a. Bondye beni nou. N ap pase avèk yon premye sè k ap pase devan, k ap di non li. Legliz, Bondye beni nou. Amèn. Bon, mwen di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, konpasyon, pèmèt ki fè mwen nan mitan nou aswè a. E non pa m se Sè Jideline. Mwen pa ko asèpte Kris, men mwen te gen yon sè Veronica ki te envite mwen nan legliz la, ki pèmèt mwen prezan nan mitan nou aswè a. Amèn, amèn, amèn. Bondye beni nou. Sèvant, e mwen kontan, mwen kontan, mwen kontan wè w. E sa ki atire atansyon m, se paske ou di ou poko resevwa Kris nan lavi w. Ou pa ta renmen fè sa jodi an? Wi, mwen wè se yon obligasyon pou mwen fè sa. Sa legliz la di? Ba nou gwo aplodisman pou Bondye, ba nou gwo aplodisman pou Bondye, ba nou gwo aplodisman pou Bondye. Donk, ou mèt al fè ti chita sèvant, apre n ap rele komite a e ki ap pase pou priye ansanm avèk ou. N ap pase avèk yon lòt moun. Legliz, Bondye beni w. Amèn. Mwen kontan e mwen santi m fyè dèske mwen pami nou la. E non pa mwen se sè Caroline Jean. E mwen envite pa frè Laguerre. E li te envite mwen, mwen santi m kontan e mwen fyè ansanm avèk nou pou m adore ansanm avèk nou. E mwen poko asèpte Kris nan vi m. Sèvant, e aswè a, ou gen yon chans devan w. Paske, pa gen tan ankò. Pa rete jou ankò. E pawòl Bondye a di, rachte le tan, car les jours sont mauvais. Ou pa ta renmen asèpte Kris jodi a? Wi. Sa legliz la di? Bondye a gran! Bondye a gran! Bondye a gran! Sèvant, ou mèt al chita. Pou te chita, e n ap rele komite a ki pral pase pou gen papa e pou kapab priye ansanm avèk nou. Non pa mwen se frè Dedouble, mwen envite pa frè Job ki fè ke m kapab vini nou la pou m kapab adore ansanm avèk nou. Men ou poko asèpte Kris? Non. Ebyen, frè pa nou, ou pa ta renmen fè sa jodi a? M pap ka fè sa paske. Men pa gen pwoblèm. Ke Bondye kapab rantre nan lavi w, kapab touche kè w, e ou kapab vin jwenn Kris. Bondye beni w, frè pa m. Ou kapab Bondye beni. Mwen di Bondye mèsi paske li fè gras ke mwen la e aswè a. Pou m te adore e avèk nou. Se pa pèsòn moun ki vizite m, se sof ke mwen wè gen asanble a la, mwen toujou tande y ap pale de yon Jezi e m te tou antre la. Men lè m t antre a, m panse se yon ti manje m t ap jwenn, men se pa t Jezi ki enterese m. Amèn, amèn. E legliz m ta swete nou tout bat men. Se yon apèl espesyal. E Bondye fè avè w. Ou panse lè w vin la ou t ap jwenn yon ti manje? Se w jwenn nan l plis ke manje paske w te tande se Jezi. Amèn, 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 amèn. Lè premye Bondye a enterese. Ou te tande y ap pale de Jezi, ou vin la ou panse se yon manje. Jezi plis ke yon manje. Se youn nan bagay si w manje l k ap djene w pou tout lavi w. Ou p ap janm grangou e ou p ap janm swaf ankò. Ou pa ta renmen fè konesans a nonm sa? Ou pa ta renmen chanje? Non. Èske w ta vle pran yon randevou avè m pou m kontinye etidye Labib avè w pou m montre w ki sa k Jezi a? M t ap vle sa. Ou t ap renmen, ou t ap renmen sa? Wi. Ebyen, ou mèt chita, n ap pran nimewo w pou nou rete an kontak, epi pou m ka pale w kiyès ki Jezi a, epi lè w jwenn avè l, w ap wè sa m ap eksplike w la. Dakò. Amèn, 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 amèn. Bondye beni nou. N ap mande avèk legliz la kapab mete debou, kote ke nou prale tèmine. Donk, e de sè yo ki te dakò pou asepte Kris yo, apre nou fin tèmine, donk nou pral rejwenn yo pou nou kapab priye ansanm avèk yo. Bondye beni nou. Amèn. M ta renmen nou koube fon nou, kote ke m pral priye pou nou kapab tèmine avèk sèvis nou. Senyè nou beni non w, nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou konpasyon w, mèsi, mèsi paske w se Bondye fidèl, ou se Bondye reyèl. Mèsi apremidi a, Senyè Dye, kote ke nou te reyini, kote ke nou t ap adore w, nou t ap ba w glwa, Senyè Dye. Mèsi paske ou te mete sèvitè sa a sou wout mwen, Senyè Dye, pou te konfye m travay sa a, pou m travay pou ou, Senyè Dye, pou m travay nan lèv ou, Senyè Dye. Mwen beni non w, mwen di Bondye, mwen di w mèsi pou sa. Ebyen, Senyè Dye, nou di w mèsi pou de demwazèl sa yo, Senyè Dye, ou te dakò, ou te rantre nan lavi yo, Senyè Dye, ou te touche kè yo, yo te wè nesesite pou yo te kapab resevwa Kris nan lavi yo. Senyè, nou beni non w, nou di w mèsi pou sa. Papa, men chak grenn moun ki pral ale lakay yo, nou mande w va kache yo, kouvri yo, sere yo anba pwoteksyon divin ou. Nous t'en prions dans le nom précieux de Jésus-Christ et qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Que l'Éternel nous garde. Gade nou, Senyè. Que l'Éternel nous garde. Gade nou, Senyè. Que l'Éternel vous dirige. Dirije nou, Senyè. Que l'Éternel vous sanctifie. Sanktifye nou, Senyè. Que la paix, la grâce, la douce communion intime du bon Saint-Esprit soit et demeure sur chacun, chacune de nous, maintenant et à jamais. Amen. Mwen gon pwoblèm k ap ravaje m, se sèl Jezi mwen ka eksplike. Lè mechan yo bloke wout mwen, se sèl Jezi mwen ka rele. Mwen gon pwoblèm k ap ravaje m, se sèl Jezi mwen ka eksplike. Lè mechan yo bloke wout mwen, se sèl Jezi mwen ka rele. Jezi m rele lè kay la pa ka peye. Jezi m rele lè tout zanmi m yo lage m. Jezi m rele lè m wè y atriste. Jezi m rele lè y ap fè konplo sou do m. Jezi m rele lè kay la pa ka peye. Jezi m rele lè tout zanmi m yo lage m. Jezi m rele lè m wè y atriste. Jezi m rele lè y ap fè konplo sou do m. Ou mèt kwè m se m ki gon dlo nan je, ou k ape koule, ki pa janm seche. Si ou bezwen yon vrè chanjman, vin jwenn Jezi, li va ede w. Ou mèt kwè m se m ki gon dlo nan je, ou k ape koule, ki pa janm seche. Si ou bezwen yon vrè chanjman, vin jwenn Jezi, li va ede w. Jezi m rele lè kay la pa ka peye. Jezi m rele lè tout zanmi m yo lage m. Bonswa, kòman nou ye? Nou anfòm? Bonswa, Pas. Bonswa, kòman nou ye? M kontan wè nou wi la. Nou menm tou, Pas. Chita non, chita non, chèz pou nou, nou ka chita. Mezanmi, nou vrèman bèl wi la. Ou menm tou, Pas. Mezanmi o, m byen kontan wè nou wi. Kòman jou yo te ye menm? Nou tout anfòm? Mezanmi. M pa anfòm. Sa k pase? Ou konnen bagay yo pa bon pou mwen. O, bagay yo pa bon pou ou. Ebyen, ou konnen, Bondye kapab fè tout bagay. Bondye kapab fè tout bagay, donk, e se sa k fè jodi a la, nou te chwazi pou nou fè yon ti chita pale, e pou nou fè yon ti etid avèk nou sou la parole de Dieu, paske Bondye li kapab fè tout bagay. E m espere semèn nan te byen pou nou de a, paske si frè a di e bagay yo pa bon pou li, m espere nou de a tout bagay anfòm. Avèk Tout bagay anfòm. Enpòtan. E m santi sa nan vizaj nou depi lè nou konvèti a tou, m wè nou gon lòt souri sou lèv nou, Sa vrèman cute. E m panse zanj yo nan syèl la e ap pran plezi, ap bay Bondye glwa pou sa. Pa vre? Donk, m ap renmen wè avèk nou yon vèsè pou nou kapab kontinye etid nou jodi a. Kòm nou pa genyen Bib ansanm avèk nou, donk n ap koute atantivman pou nou kapab fè sa nou gen pou fè pase a, pou li kapab pase. Jan 3, Jan 3 vèsè 16. Donk, vèsè sa se yon vèsè depi lekòl, e tout timoun abitye avèk vèsè sa. Donk, e m pral li li, se an kreyòl ke m pral li li, e m panse ke n ap rive konprann sa ke nou pral di a. E si nou ta gen yon kesyon, donk, e nou ta vle poze m sou sa, nou pa gen pwoblèm pou nou ta poze m ni, epi pou nou kapab kontinye. Ok? Donk, e fò m di nou byen tou, si nou, pa egzanp, nou ta wè madan pastè pa la ansanm avèk nou, pa la ansanm avèk mwen, li an vwayaj. Donk, m espere trè byento, l ap avèk mwen. Donk, Jan 3, vèsè 16. N ap gade ansanm, e m ap li pou nou, epi n ap koute, epi pou nou kapab fè e ti koute e mesaj sa pase. Jan 3 vèsè 16. Men ki sa di? Paske Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li a pou yo. Tout moun ki va mete konfyans yo nan li p ap pèdi lavi yo, okontrè, y a gen lavi ki p ap janm fini an. Lavi etènèl. Se yon bòn kesyon. Lavi etènèl, pa egzanp, m ap pran egzanp la konsa. Lavi etènèl se yon bagay k ap dire pou toutan. Ok, se yon bagay ki la pou dire pou toutan. Se vre donk, ou gen, w ap viv, w ap viv jodi an, ou gen yon tan pou mouri, ou gen yon tan pou viv. Men lavi etènèl la, se yon kote ou prale, kote ke Jezi Kris pral resevwa w, ou pral pase tout letènite w ap viv avèk Jezi Kris dans le royaume des cieux. Ok. Pa gen lòt kesyon ankò? M panse nou tout nou konprann kisa ki lavi etènèl. Ke Bondye beni nou e m te kontan wè nou. Amen. Bondye beni nou. Amen, pas. Mèsi. Toujou mete deyò sèvitè. Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Ye baz, sa k ap fèt? Anfòm, anfòm baz, kòman w ye? Oh, oh, pase non, pase non. Kay pou ou mèt pase. Ok, ok. Bagay plat. Wi. Se pastè. Pase. Mache ak Dye nan limyè pawòl li, ki bèl glwa li voye sou wout nou. Lè n ap fè volonte li rete kote nou, e a tout moun ki obeyi kwè, obeyi kwè, obeyi kwè. Se tou sa pou nou fè, pou nou. konnen nou an vizit, n ap vizite, pase lakay chak frè, pase lakay chak sè, pou nou wè yo, paske ou konnen, e travay la se konsa li, e nou pa ka rete pou nou pa travay, fò nou vizite pou nou wè kòman e frè yo, sè yo ap viv. E, ebyen, m pa konnen èske ou rekonèt sè, e, nou pa chonje. Sè Veronica. Sè Veronica, m ta renmen pou ta akonpanye nou, pou ta montre nou kay. Montre nou kay. Ah, ya, se la wi, sè Veronica rete. M pa gen pwoblèm, m ka toujou. Pa gen pwoblèm. Donk, ou konnen nou an vizit, akonpanye nou pou nou kapab rive kote sè Veronica. Ya, ok, dakò. Mèsi anpil, mèsi anpil. Sa k gen la menm? Sa k gen la zanmi? Kòman w ye la menm? Nou poze men, sa k ap fèt? Anfòm, anfòm. Epi talè la m sot nan nou la, yon ti pakèt tan wi menn. Sa fè lontan. Monchè, ou konnen sa k gen menm? Tout bagay ok, ok, chita la. Pa gen pwoblèm baz, pa gen pwoblèm. Ok, mwen chita la. Kay pou ou, kay pou ou. Ya ok. Sa k regle menm? Tout bagay ok pou ou, tout bagay anfòm? Nou fon pakèt tan n pa wè men nou lage menm. Oh, e pa lago, e pa lago, sa k pase pa gen tan. Monchè, aprè sa, kòman bagay yo ye? Tout bagay ok, ok. Kote paran yo pa la? Oh, pou m byen di w paran pa la non, ou konnen papi ap fè kèk bagay nan legliz la, epi ou konnen manmi yo vwayaj detanzantan jis yo pa la. Ah ok ok. E apre sa menm, kisa w ap bwè la? Monchè, l t ap posib pou n pran yon ti dlo wi men. L t ap bon si n te gen. Men vrèman sa yon bon vè dlo pou fè. Pa gen pwoblèm. Dat sa. Bon, men m ap ba w ti gout dlo a la mon frè. M ba w goute dlo nou. Mèsi, mèsi. Ok, ok. Monchè papa, m panse m pa wè w lontan men m pase wè w baz. Ebyen ba paske m gen lontan nou pa wè konsa talè a m chita epi m ap di kèt mesye pou dat m pa wè Black. Monchè nou la. Aprè sa kòman etid yo ye menm? Pou m byen di w etid la trè byen moman sa la m ap etidye enjenyè ou konprann jis tout bagay ok ok. M te ka byen di w menm sa w ap etidye menm. Monchè nou poko teknik la men. Ou konnen. Monchè yon vizit doktè wi. Oh ou gentan ale? Ah monchè m ale. Rapid rapid konsa? Vizit doktè ou konnen. Epi pou dat nou pa wè. Monchè n ap wè. M panse trè byento m ap pase w vizit dakò patnè? Ebyen ok mon frè. Ya n ap wè. Ebyen pa gen pwoblèm non frè. Ya salye fanmi. M pral kont ou deyò a? Non ou pa bezwen, pa okipe w. Ebyen ok ok n ap wè ankò? Ya ok. Ok. Mezanmi, sè Veronica ou gen vizit wi. Oh, li bon wi. Pase, pase, pase. Kite mwen ale jwenn ou. Toutotan si l kapab fè, lè lanmò menase nou. Kache nou. Kache nou, o Sovè nou. Pandan tout. Pandan tout loraj lavi. Resevwa. Resevwa mwen alafen. Nan lapè ki pa fini. Bonswa sè nou. Kòman w ye? Bonswa frè. Kòman w ye menm? Enben, ou konnen avèk Jezi, nou la. Sa k regle? Enben, ou konnen. Mwen oblije la paske ou konnen, mwen legliz la, mwen te avè papa timoun yo, chak papa timoun yo, tout te gen yon papa diferan. Men papa yo vin arive tonbe, yo mouri nan men mwen, se mwen menm ki fi, se mwen menm ki gason. Men m twouve y ap kriye, sa k pase yo? Depi maten yo pa goute disen. Jezi. Senyè. Oh Letènèl, di yon mo. Ebyen, Oh Letènèl, pa gen pwoblèm. Donk, Bondye kapab fè tout bagay paske ou nan yon kò. Wi, mwen depi m wè w vini la pastè kè m gentan ouvri. M gentan konnen li mèt yon ti travay ou t ap ban m lakay ou. Bon, e Bondye kapab fè tout bagay. M p ap di w anyen, Bondye kapab fè tout bagay. N ap regle tout bagay. Ok? Donk, e m pa konnen, e m ap tann madanm mwen, lè madanm mwen vini, Li t ap fòse pou m wè si m te ka pran yonn nan timoun yo pou m wè kisa m te kapab fè e pou m wè kòman m te kapab ba w on èd avèk timoun yo, li t ap. Amèn, amèn, amèn. Donk, fò madanm, fò madanm, Alelouya! Fò madanm, paske mwen menm m santi m tris. Anndan m pa bon, anndan m pa bon, m santi m tris. Oh, mèsi Seyè. Donk, pa gen pwoblèm. Ou konn pale, Seyè, ou konn pale. Nou ap fè yon kout priyè, n ap fè yon kout priyè, donk, pou nou kapab ale. Seyè. Papa. An nou fèmen zye nou, fèmen zye nou, an nou fèmen zye nou. Senyè Dye Toupisan, Papa nou ki plase pi wo nan syèl yo. Ou menm ki genyen tout pouvwa. Ou menm Senyè ki konn kase tout chèn. Ou menm Senyè pa gen anyen ou pa fè. Men nou leve sè Veronica nan men ou Senyè Dye. Nou konnen ou kapab retire l nan sitiyasyon sa. Papa nou mande w fè sa pou li. Nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Amèn. Ebyen sè m, ou konnen nou t an vizit, ou konnen nou t an vizit. Nou pa t prepare, nou pa konn si te konsa nou t ap vini nan kay la. Men senpleman mwen te gen yon anvlòp. M te gen yon anvlòp, m pa konnen. E, wa fon jan, wa fon jan, wa fon jan a timoun yo. Ok? M ap retounen, m ap retounen, m ap retounen. Ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen fè sa, ou pa bezwen fè sa. Ou pa bezwen fè sa pou ka fon jan avèk timoun yo, tande? Wa fon jan avèk timoun yo. Donk, n ap retounen, gwoup la ap retounen, gwoup la ap retounen vin kote w, tande? Wi, gwoup la ap retounen, gwoup la ap retounen. Bondye beni w, Bondye timoun, n ap retounen, ok? Timoun yo, nou sove! Nou sove! Maladi m yo m priye, tèt chaje m yo m priye.